Bon mesye o, kote misye m ap tann nan, epa l pa janm vini. Wouloulouy, kyèt, kiyès ti fanm sa mesye? Manzè pa mal non, gade dèyè manzè, ou pa ta di son kalbas ki byen donnen. Kyèt, ban m soti la m a gade si m ka mete pawòl sou manzè. Pou di jodi a m pa ta byen manje mesye. Mesye o, a, e pa zòn sa prèt grapyay ki gen ladan l? Kounya pou mesye sa fè m soti jis kote sa, kounya pou l mennen m al l ap di se bekàn li genyen. Waw! Chòdyè a anfòm vre mesye. Wè bro, m pap ba w manti. Si avèk patnè sa ki rete la ou an afè, humm, ou pa nan anyen k bon non. Se avè m pou vire, paske mwen m gen machin ou konprann. M pa panse w ap gen pwoblèm, w ap gen ti pwoblèm bagay sa yo. Sa w panse bebe? Waw se vre ou gen machin? Humm bon se tout nèg nan zòn sa nèt ki te grapyay wi. Oh ya cheri se mwen yo rele ti chodyè a wi. Mwen menm jou m bay manti fò Bondye tou padone m. E aktyèlman la machin nan pa la li nan men patnè m men ou ka pase pita. E sa w panse bebe? E ann antre non m ta bezwen wè w pi byen. Enben ok cheri ann antre non. Men map pase pita ankò la vre wi. Yow! Lè m di w ti manzè anfòm nan menn. Wè m pa bezwen menm moutre w manzè. Depi w wè l nan lari a w ap tou wè kiyès. Paske manzè kòmsi li gen dada l Pòtoprens epi tèt li Jeremi. Men fè yon bon travay pou manzè tou. Manzè gen pou l vin la. Yow, se pa seye w ap pale la. Ann chanje sijè sa. Ou pa gen manje la m grangou wi. Hey bonswa cheri kòman w ye m jwenn pòt la tou ouvri epi m antre men cheri e paw te di m yo tap pote machin nan pou ou e nan aswè m pa wè machin ou an devan non yo poko pote l pou ou? Oh sa w ap di konsa cheri ou pa wè machin nan bò kote m nan ou pa wè machin a koud la machin sa se li k vi m wi. E bòs ta renmen wi. De ki machin ou te panse m t ap pale menm? Kisa? Pou yon machin a koud m bay misye kraze m konsa?